SDP t ap goumen la pou l te gen 2 ministè, donk finalman, Ariel ba l youn. Men sa pou n konnen, madam, mesye. Youn li gen. A wi. Sa pou n konnen, madam, mesye. An atandan. Li pral nan direksyon jeneral. Badou José konn ti koze. Sa pou n konnen, sa pou n konnen, madam, mesye. Sa pou n konnen, madam, mesye. Tout sa k ap fèt la, tout goumen ki t ap fèt la, se te pou separe gato a. E la gato a separe. Fèy blan gen bagay ladann kounye a. Kounye a fèy blan ranpli. Li gen bagay ladann. Fèy blan ranpli. Ranpli. Li ranpli a mwatye. Ok, gato a separe kounye a. Men kote Ayiti nan tou sa? Gato sa ki separe a, se pa pou Ayiti li ye non. Paske gato ki separe a la, jisteman, se pou lèzeleksyon. Ki di eleksyon, di lajan. Sa vle di ke tout nèg ki la avèk fanm ki la ki se minis, yo gon pati politik ke yo gon sektè ke yo gen pou yo jere, ok, apati de ministè ke y ap dirije a, pou pati sa, pou sektè sa, ka jwenn finansman pou l al nan eleksyon, madanm, mesye. Ou wè donk Ayiti dan tou sa. E sa fè mwen di nou, sa fè mwen di nou, jèn gason, jèn fanm, se rantre nan politik. Pa kite se vagabon sansal, sanzave, malandren ki pou akapare, ki pou pran politik la an otaj. Paske nou p ap janm kapab jwenn rezilta vre. Paske lè se sanzave, vagabon, malandren k ap fè politik la, madanm, mesye. Donk se sispann kwaze bra nou. Paske tout batay ou wè te genyen, tout batay ou wè te genyen, ekoute, bat, fon ti tann mon frè, Rony Timothée, fon ti tann. Tout batay nou wè te genyen depi sou Jovenel Moïse, afè bagay peyi lòk, poukisa daprè nou menm, se te pou l rive la a wi. E te pou rive la a. E Jovenel Moïse te rive nan kafou, li te pare pou l te bay li vre. Li te pare pou l te bay pouvwa nèg yo. Nou sonje, nou sonje entèvyou Evalè Beauplan, senatè Evalè Beauplan nan radyo Metropole la. Nou sonje sa? Li di li te pare pou l bay 95 pousan pouvwa, ok, a l'équipe de l'opposition. Epi nèg yo, nèg yo, nèg yo nan fè rechinya, nan fè rechinya, ok, yo pa al chita avèk Jovenel Moïse. Jiskaske gon sektè ki deside asasinen prezidan an. Men aprè lasasina di prezidan, madanm, mesye, kisa w wè k posib 5 mwa aprè prèske, y a tou pa yon prezidan donk o palè nasyonal. E si Jovenel Moïse te la, nèg yo te dakò rantre nan lojik pou yo te pran 95 pousan pouvwa nan men Jovenel, yo t ap jwenn plis ke yon ministè. Yo t ap jwenn plis ke yonn. Alò, jodi a, wè ke Ariel Henry, ki gen tout presyon sou do l e fò l satisfè tout moun, ou te swete gen 2, ou te swete gen 3, donk finalman se yon grenn li bay. Konprann byen wi. Donk madanm, mesye, fòk mwen di n ke lè w pa, lè w ap gade sa kòm sitiyasyon, pa gen okenn jan pou l pa fè w mal antank Ayisyen. Paske se pa afè de peyi k ap regle la. Pa gen anyen de peyi k ap regle la menm. Gato a separe, chak moun pran moso, men moso yo pran pou kisa? Se pou y al kraze kès leta a, paske y ap chèche lajan pou yo kapab al nan eleksyon. E sa k pral fèt la a? Woule bèl machin, sou frè leta, se sa k ap pral fèt la, madanm, mesye, pa gen afè de peyi la. Men sa w bay, se yon bagay ou di la ki trè enpòtan, Josué. Ariel Henry se yon vye rat. E di, e fò wè. Chak jou k ap avanse, misye ap make dè pyon. Mentnan, nan rapò de fòs la, ki fòs ki ka kanpe anfas li jodi a la pou stope l? E nan sans sa, n ap resevwa Rony Timothée. Rony Timothée, byenveni a lemisyon Maten Deba, kòman nou ye? Kisa ki kapab kanpe Ariel Henry? Bonswa Louko, bonswa Pierre Martin Tatout, bonswa José Lexidor, bonswa tout moun ki branche Maten Deba. Se yon plezi maten an pou n reponn prezan. Malgre yè m te rete tann anpil pou m wè si m te kapab jwenn benediksyon. Malerezman se maten an l fèt, men erezman tou li fèt nan yon bon lè. Nou pral pale avèk peyi a. Se yon plezi maten an pou n reponn prezan nan Maten Deba. Se egzakteman. Alò, yè m t ap tann si politik la evolye, enfòmasyon evolye. M panse jodi a, jodi a vrèman se pi bon jou a pou n te pale. Ok? Mentnan, Rony Timothée, kisa k ka kanpe Ariel Henry? Premyèman, si nèg yo te antre nan yon akò global, tankou tout moun te ladan l, petèt te ka gon pòt de sòti. Men avan nou antre la, se pa ti analiz piti w sot fè la. Se pa ti refleksyon piti w sot fè la. Si nèg yo te konnen trè byen tout konba sa yo t ap mennen la, Mennen moun al pran prizon, mennen moun al pran bal, mennen moun al pran gaz, mennen moun al pèdi je, mennen moun al pèdi pye, mennen moun al pèdi ponyèt. Se te pou yon senp ministè ke nèg yo te aranje, yo te chita avè Jovenel, yo te pran sa Jovenel t ap ba yo a. Yo pran 95 pousan? Ou fin pale. Ke yo te fè l konsa yo fini, ke yo pa t bezwen kite tout moun sa yo viktim. Wi, se vrè. Bon, kòmsi Jovenel te di l ap bay tout bagay sa yo, nou te kanpe an kwa, nou di nou p ap chita a Jovenel, nou p ap negosye a Jovenel, pa rapò avèk Jovenel fè twòp masak, Jovenel dis, Jovenel dat, nou bay tout epitèt pou pa t gen okenn chita pale, okenn dyalòg, okenn rankont ki te fèt avèk Jovenel, menm si gen nèg ki t al chita an kachèt avèk Jovenel pran 200 mil dola al achte kay an Repiblik Dominikèn, e yon lòt mal yo fè peyi a ankò, sa montre nan ki degre nèg yo mechan. Bon, menm si w ta pran yon kòb nan men Jovenel, bon, m pa gen okenn pwoblèm, lajan e lajan leta li, ou te gen dwa pran l nan men, men kòmsi ou pran l Sendomeng w al achte kay. E pa posib. Se pa posib. Kòmsi, bon, depi la pou n te gentan konprann gen nèg ki pa renmen peyi a. Bon, kounye a la, ann retounen. Nou te konnen nou t ap rive la a. Kòmsi nou pran pitit yon bann malere. Nou fè y al ba yo bal nan lari a. Nou fè y al ba yo gaz nan lari a. Nou fè y al pran kout baton nan lari a. Nou fè y al pran bal nan pye, bal nan ponyèt. Gon yon malere ki te pran yon bal nan zye sou lari a bò kote m wi. Bon, jodi a, ki santiman pou n ap gade moun sa yo nan je? Kisa yon moun pral espere de sa k fèt la la? Anyen! Anyen. Paske tout sa k fèt la la, sou ki baz? Pa gen de peyi k pa regle la. Pa gen bagay peyi k ap regle. Lè w te ka espere yon bagay, se si se te bagay peyi k t ap regle. Pa gen bagay peyi k ap regle la. Tout nèg se enterè pòch, enterè pèsonèl, enterè ti mennaj, enterè ti fanmi, anyen ankò. Anyen ankò. A note, nou sonje sou antèn Maten Deba, m te di se Moïse Jean Charles gen ministè enteryè nan men l. José Lexidor Lejeune, misye te di m Timothée èske e pa pwoblèm pèsonèl ke w gen a Moïse Jean Charles? M pa janm bliye sa. E jodi a nou wè André Michel ki te patisipe nan pran grenn moun pou fè fòmasyon gouvèneman sa a, e li ankò ki vin di sa a se pou Moïse Jean Charles ke l ye. Donk jodi a se yon deba ki close, Moïse bèl e byen prezan nan ministè sa a. Donk kounye a la an nou gade yon bagay. Gade volim moun ki pran bal, volim moun ki pran prizon, volim moun ki viktim. Epi kounye a la gade kantite ministè ki genyen. Mwen menm pèmèt mwen pwofite espas maten deba a pou m di tout moun Bèlè ki gen kay yo boule pa rapò a manifestasyon yo te konn patisipe, kounye a e pou y ale nan planifikasyon. E pou y ale nan ministè enteryè. E pou y al jwenn Sorel Hyacinthe ki gen ministè nan men l. Fon, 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 fon ti kanpe. Reprann pou nou tanpri. Reprann pou nou. Tout moun Bèlè, pa rapò a manifestasyon ki te konn fèt nan zòn nan kont Jovenel, ki lakoz bandi ba yo bal, bandi boule kay yo, kounye a la, se pou yo al jwenn SDP nan planifikasyon pou repare kay yo e pou dedomaje yo. Non men, non men sa misye di a gon sans wi. Non, Rony Timothée, se gwo deklarasyon ou fè la maten la wi. Men, men, men se pa nan ministè a pou y ale, se pa nan ministè a pou y ale. Se gwo deklarasyon ou fè la maten la wi. Se nan pati kote yo ye a, nan pati politik la, men pa nan ministè a. Non, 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 nan pati kote yo ye a, yo p ap ka fè chèk pou yo. Depite yo p ap ka fè chèk pou yo, pa gen pitit kès nan pati a. Se yon gwo deklarasyon ou fè la maten la wi. Gwo deklarasyon Rony Timothée. Klè. Donk moun ki te, moun ki te pran bal, moun ki nan prizon, ki te konn nan manifestasyon, donk gaz kole, donk nan ministè planifikasyon pou y ale. Nan ministè planifikasyon pou n al jwenn dedomajman nou. Paske e sou do nou yo pran ministè a. E sou do nou, sou kouraj nou, sou ponyèt nou. Tout moun ki viktim pandan tout manifestasyon yo, Moïse Jean Charles te konn ladann yo, e pou nou ale nan ministè enteryè. E pou nou ale nan ministè enteryè pou yo di kisa y ap di avè nou. Kounye a la, tout moun ki te konn patisipe nan manifestasyon DIRPOD te konn ladann. Se pou y al jwenn Sorel. Sorel p ap manje ministè a pou kont li. Sorel pa ka manje ministè a pou kont li. Al jwenn, e, kòman rele fanm nan? E, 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 Edmond Simplice Beauzile. Kòmsi yo pran ministè sou do nou, epi nou menm nou vin kraze ponyèt nou. Jamè monchè! Kounye a la pil antèman yo te konn ap afiche, fè sèkèy, mete kanpe, di men militan ki mouri yo. Sorel Jacinthe se sante piblik. Wi. Sa w di m la a? Non, tout moun jwenn wi. An senatè Sorel Jacinthe se sante piblik li genyen? Tout moun jwenn, tout moun jwenn. Tout moun jwenn. Donk kounye a la, tout moun ki viktim yo, yo gen pou devwa, se pou n konnen ministè nèg sa yo gen nan men yo, pou n al devan yo, pou n al nan ministè yo, pou yo dedomaje nou, pou yo peye nou kouraj nou, paske sou do nou, kòmsi nou te bezwen, an nou te bezwen rive la a, bon, poutèt kisa nou te bezwen kite Anèl Belizè pran prizon? Poutèt kisa nou te bezwen kite Kilik, Baba Jòb pran prizon? Poutèt kisa nou te bezwen kite Abelson Gwo Nèg pran prizon? Poutèt kisa nou te bezwen kite Koutwa, depite Koutwa, polisye Maxime al pran prizon? Yo akize nèg sa yo paske yo te konn nan do lidè sa yo ap ba yo sekirite. Abel gwo nèg. Wi. Abel son gwo nèg, Koutwa. Bon, Koutwa li menm yo akize l kòm 509, alòske son nèg ki te toujou nan do senatè Nenel. Nou pa ka fè sa. An jodi a nou kite yo pandan nou nan pouvwa nou. Nou kite y ap manje prizon, bann mechan. Se pa posib. Tout bagay nou nan men nou la. Jodi a nèg yo pa wont. Non, non, tande. Tande, wè, tande, gon jan Ayisyen an di l, tout koko yo nan men w la, w konn. Ayisyen di w, pa di sa, wi. E tout koko nan men w. Bon, ou konnen mwen, m se nèg geto m ye, m t ap di l yon lòt jan, wi, men ou konnen m pa ka di l konsa. Kòman w pa ka di l la? Bon, wi, bay Ayisyen ye. Tout afè yo nan men yo la. Tout kawòt, ann mete l tout kawòt yo nan men yo. Tout kawòt yo nan men yo, dakò, mèsi anpil. Tout kawòt yo nan men yo. Mèsi anpil. Ok, Tout nèg ap byen pase la. Ou wè jodi a la, se yon Ayiti ki swa la. Pa gen ensekirite, pa gen kidnaping, pa gen pwoblèm gaz, pa gen pwoblèm grangou, pa gen pwoblèm mizè, pa gen okenn pwoblèm. Ou sa k grav la, Louko? Tout nèg, lè Jovenel te pale de referandòm, se pa de malere nèg sa yo mobilize, mete nan lari pou al kraze referandòm. Men Ariel kanpe nan figi yo la, li di l pral rapousuiv tout sa Jovenel te gen pou l te fè yo, asavwa referandòm nan ladann wi. Pa gen youn ki di tchuit! E se si l di sa yè nan figi yo. Dezyèmman, amandman konstitisyon oubyen chanjman konstitisyon Jovenel t ap pale, nou tout te kanpe an kwa pou n te kraze. Nou te anpeche Jovenel fè l. Apa kou tout nèg anndan, Ariel rete l pwononse, li pral amande oubyen li pral manyen konstitisyon an, pa gen nèg ki di tchuit! Bon, gon lòt bagay ankò k pi grav, Louko. Ou sonje pwoblèm gaz ki te pase 6, 7 jiyè 2018 ou 2019? M pa raple m byen. 2018, 2018. Ou sonje ki kalite leve de boukliye nou tout nou te fè pou n te anpeche gaz la monte? Peyi lòk, tout bagay, m sonje, wi. Peyi lòk, tout kalite. Bon, e mwen k te vin ak slogan peyi lòk la. Men wi. Men ou sonje tou, Louko, aprè tout mouvman n fè pou n te fè Jovenel pa t monte gaz la, men yè la, nan figi yo ankò, Ariel kanpe l di l pral monte gaz la. Non, l anonse l. L anonse l, l anonse l. Pa gen nèg ki di tchwit! Sa vle di kisa? Kòm di se la n te bezwen rive. Kòm di SDP kounye a la l pa sektè demokratik ankò. Se sektè demokratik planifikasyon. Kòm si se la n te bezwen rive. Bon, kounye a kòman n pral separe l la? Kòm si pou jan nou pale Mateli mal, pou jan nou tout nou rekonèt se Mateli t lage peyi a kote l ye la, nan move jesyon l, nan fè gagòt li, nan bay zam, nan kreye gwoup gang. Jodi a nou pa wont, n al fè kò a Mateli. E se si Mateli te deja di, pa bay nèg sa yo djòb, pa ba yo pòs, ba yo kòb pito. Pou yo fè nèg ap rele Mateli an apate sou kote. Tanpri Mateli, ou konnen nou pa ka tounen nan lari a ankò, e, e, fò n jwenn entegrasyon nou nan gouvèneman an. Yo pa ka tounen nan lari a vre, paske 18 novanm mwen te ba yo pinga. Se pa posib. Antouka, la, la. Mwen se nèg k ap pran bwa nan lari a. Trè byen. Donk, mentnan. Mwen t ap pran bwa pou nèg yo respekte moun. Mentnan, la, la kesyon, la kesyon Rony Timothée, jan m t ap di toutalè, se ke nan rapò de fòs la, li parèt ke Ariel Henry, premye minis, gen rapò de fòs la nan men l. Mentnan, kisa ki ka kanpe l la? Monchè, pa gen okenn rapò de fòs ou gen nan men w lè li pa sou baz legal, lè w pa sou baz konstitisyonèl. Men, men, wi, men, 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 men de fèt, se li ki è la. E l ap jwe wòl de prezidan egalman premye minis, de fèt. Wi, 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 kounye a ou ka kite m pale, Louko. Eben. Ok. Rapò de fòs lè l an favè w, se lè ou sou baz konstitisyon, se lè ou sou baz legal. An nou gade depi samdi, Misyon Ariel fini. Paske Ariel se 120 jou l te genyen kòm misyon pou l kraze gang, mete yon konsèy elektoral kanpe fè eleksyon. Paske atik 149 la, li di kèlkeswa moun ki pral ranplase yon prezidan ki, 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 kòman m te ka di l, li gon tèm wi, li gon tèm konstitisyonèl, yon prezidan ki anpeche. Kisa l di nan sans sa a? Se ant 90 jou e 120 jou wi. Bon, egzakteman, samdi a sot fè Ariel 120 jou. Li pa gen okenn tèks konstitisyonèl ki pèmèt li rete la. A se youn. De, li pa gen okenn tèks legal sou le plan parlemantè ki pèmèt li rete la. Twa, li pa gen okenn lejitimite popilè pa rapò a sa k gen la. Donk, li pa gen rapò de fòs. Bon, kounye a la, lè gouvènman sa a monte, nèg yo pa bay misyon l, yo pa bay atribisyon l, yo pa di ki wòl, ki kote yo prale avè l, yo pa di kisa yo pral fè pou yo kraze, ebyen, fenomèn ensekirite a, kisa yo pral fè pa rapò avèk gang yo k ap fè kidnaping ki pa kanpe a. Apati de la, fò n gentan konprann ke peyi a nan pwoblèm. E lè yon pouvwa monte tou, ou pa di kilè w ap remèt. Èske yo di kilè y ap monte yon konsèy elektoral? Non. Èske yo di kilè ap gen eleksyon? Non. Èske yo di kilè ap gen premye tou? Non. Èske yo di kilè yon prezidan pral rantre an fonksyon? Non. Sa vle di Ariel prevwa pou l rete la odela de 7 fevriye 2022. 22. Eben. Sa, fò tout moun wè, fò tout moun klè ladan l. Eben. Non, non, si yo prevwa pou yo rete la odela de 2022, fò w dakò, Ariel pa nan konplo a pou kont li, SDP ladan l, Fusion ladan l, Pitit Desalin ladan l, Inite ladan l, e pati depite Tolbert Alexis an ladan l. Donk tout moun enplike ladan l sou pretèks ke konba nou fin fè a la, nèg yo mete l nan yon kabare an nò, yo pote l bay Martelly. Donk apati de la, tout sa nèg yo fè la e pou Martelly yo fè l wi. Tout sa nèg yo fè la pou Martelly. Bon kounye a la tout nèg tire bagay pa yo. Kounye a Louko an nou gade ansanm. Kisa pèp la jwenn? Anyen. Kisa viktim yo jwenn? Se sa n t ap di talè a wi. Donk pa gen Ayiti la menm sou tab la. Pa gen peyi la sou tab la. Pa gen peyi sou tab la la. Pa gen peyi sou tab la la. Kounye a la nèg ap vin pale m. Kounye a yon nèg fin gagote lajan Petro Caribe. Martelly mete minis jistis li la. Ou ka vin nan konsèy dè minis w ap vin radote pawòl Petro Caribe. Lè sa yo ka fout ou souflèt nan figi w monchè. Paske se yon ti djòb yo ba w pou vin manje w ap vin pale Petro Caribe. Ou wè nèg yo nan rizib y ap pase moun. Kounye a yon nèg ka vin pale masak Bèlè, masak Lasalin la. Non, ou pa kapab la. Ou pa kapab. Ki ou pral pale la? M ta renmen tande, m ta renmen tande André Michel kounye a sou kesyon masak yo. Ki yon masak M ta renmen tande, m ta renmen tande senatè Ricard Pierre sou kesyon masak yo. Nèg yo chita sou menm tab avè nèg ki kòmande masak Lasalin, masak Bèlè, epi kounye a ou di m konsa ou rantre la pou al fè jistis pou yo. Bon mwen m ta byen renmen wè kòmsi moun Bèlè, moun Lasalin pa jwenn jistis ak dedomajman pa rapò a sa k pase la pandan nèg yo nan pouvwa la pou wè si nèg sa yo ap ka mache nan lari. Louko m ba w garanti sa nèg yo fè a la yo p ap ka mache nan lari. Paske nèg yo pwouve vòlè yo ye. Pa t gen batay ki t ap mennen. Kòmsi Louko se depi 2010 wi m kòmanse yon konba anfas Mateli. Lè nèg sa yo vin jwenn nou, nou panse se ranfòse yo vin ranfòse nou pou yo ede n batay. Premye bagay ki fèt, m pa konn si w raple w lè sa ou te nan Zenith FM, ou te konn prete tout vwa w, tout enèji w nan lari an. Louko, èske w sonje nan manifestasyon ki te konn fèt yo? Te gon 7 fevriye nou te nan lari an, e se lè sa nèg yo vini avèk yon akò El Rancho. Ou sonje? Se pa premye fwa non n ap pran nan fo akò. Nan akò El Rancho a, pandan n nan lari a, yo gentan El Rancho lage nou tout nan cho. Y al negosye djòb yo wi. Pami yo, Fusion te la wi. Fusion te la, gen plizyè lòt ki te la. Epi y ale, yo pran djòb yo, yo pran pòs yo, yo kite nou nan lari an. Men lè yo vin rankontre ansanm avè nou nan Dyepòd, lè m vin wè Edmond Supplice Beauzile, m vin wè Sorel Hyacinthe, m vin wè lòt moun ankò, m pete koken. Kounye a senatè Youri di Timothée poze, moun yo gen dwa chanje de konpòteman, yo gen dwa chanje. M di non men moun sa yo, men sa yo te fè, men sa yo te fè. Yo di non, pa rapò a wout Jovenel ap pran avèk peyi a la, nou bezwen fòs, nou bezwen enèji. Donk moun sa yo, mwen pale avè yo, yo chanje de konpòteman. Epi men kisa k vin pase la? Kounye a la, Mèt André Michel li menm, li pa t menm te bezwen tann Newton ale anvan, epi l te tou ale ansanm avèk Mèt Newton. Petèt jodi a l pa ta lage peyi a la, nou ta evite pil jèn sa yo k pran prizon. E pa de moun nou pa gen k nan prizon la non, Louko. E pa posib. E moun ki mouri. E moun ki mouri, e moun ki pati kite peyi a. E moun ki kay yo kraze, kay yo boule. Moun yo asasine. Ou sonje lè y ap prezante w liy antèman k ap fèt? M sonje wi. Moun ki pran bal pandan manifestasyon, militan y al asasine aprè manifestasyon, oubyen sou pakou manifestasyon, moun nou genyen ki mouri, nou leve yo n al fè antèman. Donk kounye a la, se e pou sa n te redui vi moun sa yo? Kòmsi se sa nou te bezwen? E la n te bezwen rive? Manje nou nou te bezwen? Mèsi, mèsi. Nou te bezwen? Mèsi anpil, Rony Timothée. Pa gen nèg k ap pale, paske nèg ki pa t gen viza gen paspò diplomatik. E nèg ki te gen pwoblèm viza, viza tout nèg renouvle. Tout bagay rezoud, tout bagay rezoud. Tout bagay nèt rezoud la. Nèg k ap achte kay an Repiblik Dominikèn, gen nèg la depi sou Jovenel kay yo gentan bati. Epi pèp la nan tenten. Pèp la nan laboul, nan lakras. Louko, Louko, lè m vin pete koken, swiv byen pou w wè. Depi avan menm Jovenel ale, m te gentan retire kò m nan bagay demagojik de sektè sa a wi. Ou te gentan wè sa, paske gen plizyè konferans ki bay, mwen m pa t la. Bon premye minis Jovenel, ki te fin fou, ki te konn ap pede mande m rankont. M pa t janm vle rankontre l, paske m pa wè nesesite m pral rankontre avèk yon premye minis Jovenel. Men lè misye vin pa premye minis ankò, epi biwo di m, Timothée, nou pa kab fè politik fème menn. Nèg la pa, si l te premye minis, nou ta pral rankontre avè l, moun ta di se yon bagay nou pral pran nan men l. Nèg la pa premye minis ankò, ann al tande l. M tande Biwon vre, m al tande misye. M al ansanm avèk Biwon. Lè nou rive, misye di, pandan Viv Ayiti ap fè chema l pa vle rankontre avèk nou. Nou rankontre avèk entèl, nou rankontre avèk entèl. Gen moun la, a 92, 95 pousan e nou k fè kay pou yo wi. Sa w di m la? Li te site non ban mwen. Joseph Jouthe wi. Ah, m pa site non premye minis non papa. Joseph Jouthe wi. M pa site non premye minis papa. Bon, kounye a la, an nou gade byen Louko. Tout konba ou wè k t ap mennen la a, ou janm wè nèg te atake premye minis? Di m konbyen premye minis Jovenel ou wè nèg te atake? Jamè. Ebyen, m pa bezwen di w anyen ankò. Donk se de nèg k ap bay moun kou lontan. Se yon pakèt bann mafya ki la jodi an. E sa fè m ap di pèp ayisyen an, li pa bezwen tann modòd Viv Ayiti pou l leve kanpe. Menm si Moto wè l pran pozisyon sa, li pa bezwen tann modòd. Se nou k pou leve kanpe pou kont nou. Paske chak fwa nou gen lidè nou mete devan yo trayi nou. Bon, kiyès ki te ka panse yon nèg tankou Moïse Jean Charles te ka trayi nou? Kiyès ki te ka panse sa? Moïse Jean Charles gen militan l nan prizon wi, pandan ministè jistis nan men l wi. Ti Bèkàn se militan pitit Desalin li ye wi. Maxime se yon polisye ki te konn dèyè do Moïse Jean Charles wi. Se pa posib. Tèt chaje. Mèsi anpil Rony Timothée, mèsi anpil.